Si w pa wè l, kite m eklèsi w pito. Ou tande sa m di w la? Ou wè gason, se pa ta pou janm fè konfyans nan zafè fanm anndan kay. Ke l te pitit, ke l te sè, ke l te zanmi, kèlkeswa moun nan. Afè de gason an, e pa di m di w Jonathan sa ap fè l non, men fòk ou ka kite zye w ouvri, se yon kes li ye, fò zye w ka ouvri. Yo mechan. Pitit lan bèl. Pitit lan dezirab. Ou menm ki manman timoun nan w ap gade l ou wè w gon bèl pitit. Pa bezwen di w pou yon gason. Ou genlè pa konprann. E pa di m te di l Jonathan pral kouche l non, mwen di l pran prekosyon. Paske gen gason, yo pa pè nan pou yo pran manman nan kay la, epi pou y ap pran pitit. Ou konprann? Non, m pa gen modèl pitit sa. Pitit mwen pa konsa. Dayè pou youn, otomatikman ou di timoun nan sa, ou gentan mete yon vye bagay nan tèt li, yon vye panse. Ou voye l al reflechi. Li menm ou di sa, sa pa pote l byen. Se sa k fè li di m, manman, ki tip de zanmi w genyen? E pa se yon bann vye moun yo ye? Ya, li pa t kontan lè w di l sa. Ou wè, ban m di w. Ou konn sa k fè l pa kontan? Paske w pa ouvri zye l. Wè si w te ouvri zye l, l t ap gentan konnen. Se bagay li te gentan konnen deja. E pa mwen ki te vin ap enfòme l sa. Se yon bagay ou te sipoze te di l deja. Depi Ayiti, avan Lovely vini, se te gentan di l lè l vini, mesye a pa zanmi l. Kouman l ap di m se mesye a k ap achte sesi ba li, achte sela ba li? Men se yon ti lezany mwen genyen, cheri. Cheri, ou gon jèn fi 20 konbyen tan? Ou gon bèl pitit. Ouvri zye w, Betty. Betty, ouvri zye w. Antouka, Jonathan e mari mwen, please. Bagay sa pa pou ou. Jojo, ou vin regle koze w piwèt ou avè m regle piwèt ou, pa involve pitit mwen nan jan de bagay w ap involve li an. Lovely pa jan de timoun konsa, mari m pa jan de moun konsa. E ou wè si m ta di Jonathan sa, l t ap vrèman fache. M t ap vrèman fache. Oh, m te gen dwa di l sa, se mari m. Lè nou sou kabann ansanm, n ap fè afè nou, tout bagay pale. Eh, e pa tout bagay pou di gason non. Gen de lè tou, yon moun di yon bagay, fò mwen swiv tou wi. M chaje pwoblèm, m pa ka pran plis pwoblèm ke sa. E si bagay la kraze, pa eksplike m. Bagay la pase mal, pa eksplike m. Mwen pa dlo. Kisa k pral kraze la? Ouvri zye w, ou gon jèn fi anndan w kay, ou pa gen lòt moun nan kay la ansanm avè w. Se nou 3 k ap viv anndan kay, mwen di w ouvri zye w. Men se pwoblèm sa m gen avèk nou menm laplipa nan fanm ayisyèn. Nou renmen annik gade yon moun epi nou kouri mete yon dosye. Hein, lè w di timoun nan sa, kisa w vle fè l konprann? Jonathan se yon ti vagabon l ye? Non. Se yon kadejakè l ye? Non. Non, m pa gen tip de mari sa. Sispann wè vi prive yon moun rete vi prive l. Si m pa t foure w ladan l, that's mean m pa bezwen w involve tèt ou ladan l. E pa di m fè w desepsyon non, wè jan m pale avè w byen saj, antanke zanmi m. Si w vin regle yon bagay avè m, regle sa w gen pou regle a, tanpri, tanpri, m priye w an gras, pa janm pale avèk pitit mwen nan sans sa ankò. Ou vle m pale avè w? Bon, mwen menm son, mwen menm m ap pale. Ou konn sa k fè m ap pale l? Paske mwen wè l, mwen viv li, mwen te gen zanmi m bagay sa rive. Se zanmi w, se biznis li gade zanmi w. Listen to me. Bon, mwen menm m ap rantre. Bon, lè w ap pouse dan m deyò, w ap pouse dan m deyò, m ap rantre. Paske bagay sa pa.